Salut, salut mes frères et sœurs. Non mwen se Sandra, bienvenue nan konprann pawòl la. Jodi a nou pral pale de kòman nou ka viv yon vi ki fè Bondye plezi. Epi nou pral priye avèm. Tan se yon resous ki trè presye, e anpil fwa nou pa reyalize valè tan jiskaske nou soudènman reyalize ke nou pa gen ase de li. Konbyen nan nou ki di 6 mo sa yo trè souvan, Si mwen te gen plis tan? Konbyen fwa ke nou swete pou plis tan pou n fè yon bagay, pou n aprann yon bagay, pou n fini yon bagay? Nou kapab reyaranje orè nou otan ke nou vle, men se sèlman 24 è ki genyen nan yon jou. Nou kapab fè tout plan ak objektif nou vle, men nou sèlman genyen tan sa sou tè a. Nou pa kapab kontoune règ tan yo, men nou kapab fè plis nan tan ke nou genyen. Sòm 90 vèsè 12 di, Montre nou pou nou pa bliye jan lavi nou kout, pou nou kapab chache konprann tout bagay. Petèt tan nou rate pafwa se fot nou, pafwa nou regrèt nou pa t fè anpil efò nan yon bagay kèlkonk jan nou te kapab fè l paske nou te panse ke nou gen plis tan. Oubyen petèt nou pa t pran bagay yo osi serye ke sa, pou menm rezon an. Men Labib avèti nou pou nou pa janm estime kantite tan ke nou genyen. Li avèti nou ankò kont planifikasyon chak ti bagay sou avni nou. Paske, franchman, demen pa pwomèt ni garanti. Jak 4 vèsè 13 a 15 di, Kounye a, se ak nou m ap pale, nou menm k ap di, Jodi a osinon demen, n a pral nan tèl vil, rive la n ap pase yon lane, n ap fè komès ak anpil benefis. Nou pa menm konnen sa lavi nou va ye demen. Lavi nou tankou yon nyaj ki parèt pou yon ti tan, apre sa li disparèt. Okontrè, men sa pou nou di, Si Bondye vle, n a wè demen, n a fè sa osinon sa. Kilti nou obsede ak planifikasyon pou lavni nou. Kesyon ki trè popilè a di, Ki kote ou wè tèt ou nan 5 an? Èske gen yon bagay pou di nan reyalite sa? Bon, se pa yon move bagay li ye pou planifye oubyen prepare w pou lavni. Men si nou pa fè atansyon, nou kapab vin sitèlman fokis sou demen ke nou bliye viv pou jodi a. Nou ka bliye viv pou Bondye jodi a tou, paske nou ap panse nou genyen plis tan pou n viv dwat avè l. Efèz 5, chapit 15 e 16 di, Se sa ki fè, konnen ki jan pou n mennen tèt nou. Pa mennen tèt nou tankou moun ki sòt, men tankou moun ki gen bon konprann. Pa kite okenn okazyon pase pou fè sa ki byen, paske jou sa yo n ap viv la pa bon menm. Jou sa yo n ap viv la pa bon. An anglè ki di The days are evil. Kisa fraz menasan sa vle di menm? Sa vle di, tandans natirèl nou, atraksyon nou se nan peche. Anviwònman kote n ap viv la kouvri ak peche. Nan mond sa a, li vrèman fasil pou rankontre ak peche. Sepandan, se nou menm ki pou fè efò de konsyans pou nou chèche e obeyi Bondye. Nou dwe fè yon efò pou nou mache nan sajès devan Bondye. Otreman, n ap pote ale nan anviwònman peche nou. Chak jou, nou dwe chwazi pou nou bay bagay Bondye yo priyorite e ba l onè avèk tan nou. Jan 9 vèsè 4 di, Toutotan fè klè toujou, se pou m fè travay moun ki voye m nan ban m fè a. Talè konsa pral fè nwit, pèsòn p ap ka travay. N ap viv lajounen kounye a e lannwit ap vini pi vit ke nou panse, nan yon bat je. Jezi ap retounen. E lè l vini, èske l ap jwenn ou pwofite plis nan lavi ou? Oubyen èske l ap jwenn ou swete ke ou te gen plis tan? Si ke w ap tande pawòl sa a jodi a, pa pèdi tan ankò, silvouplè, pa pèdi yon lòt jou. Vin dwat ak Jezi. Bay Jezi Kris lavi w. Rann tèt ou epi angaje tèt ou ba li jodi a. Ou ka pa gen demen, zanmi m. Kidonk, fè efò pou konnen ak renmen l plis chak jou. Nan kè w, pran desizyon pou onore li pou tout rès jou ou yo, epi li va rachte chak segonn nan tan ou te pèdi yo. Kounye a, ann priye. Papa nou ki nan syèl la, ou se Bondye chak moman. Ou kanpe andeyò tan. Ou gran e pwisan, Senyè. E tan pa ka limite ou. Tan pa aplike pou ou paske ou se ansyen jou. Senyè, ou sèl se Alfa e Omega, le kòmansman e lafen. Mwen fè louwanj ou, Bondye, paske 1000 ane se tankou yon jou pou ou, e ou pwisan, Senyè. Mèsi paske ou ban m kado lavi. Mèsi paske ou ban m opòtinite pou m glorifye ou. Senyè, ede pou m viv avèk sajès. Ede m pou m gen bon konprann ak jan mwen pase jou mwen yo. Papa, ede m trete chak jou kòm yon benediksyon nan men ou. Aprann mwen konte jou mwen yo pou m ka jwenn yon kè ki gen bon konprann. Pa kite m pran yon sèl segonn ke ou akòde m, Senyè. Pa kite m pase lavi m chèche pwòp konfò mwen ak plezi. Pèmèt mwen pou m pa janm vin twò alèz menm, men pou m toujou vijilan, pou m ap priye e veye. Senyè, pandan ke m ap viv chak jou, tanpri, montre m sa mwen dwe fè. Montre m fason pou m sèvi wayòm ou, piti kòm gran. Fè m konnen don espirityèl ak talan mwen yo, pou mwen ka sèvi Pitit ou, Jezi Kris, pi efikas. Ede m viv chak jou tankou si se te dènye jou m, paske lavi m se tankou yon vapè dlo ki pral disparèt vit. Plan mwen genyen yo gen dwa pa janm rive, men plan pa w yo, Papa, ap rive. Ede m pou m mete lide m sou bagay ki nan syèl la. Pa kite m tonbe nan dezòd nan mond sa a, politik, finans, materyalis, tout bagay sa yo piti. Yo pa anyen an konparezon avèk plan redanmsyon ou a ak bèl pouvwa ou pou tout limanite. Donk, Papa, devlope yon sans pwofon nan kè mwen pou mwen ka fè pati pa mwen pou gaye levanjil la. Ban m anvi viv pou Jezi, pou pouswiv sentete e pou onore w avèk tout sa mwen genyen. Ede m viv pou bagay ki dire, men pa pou bagay tanporè ki pral disparèt. E nan dènye jou m yo, se pou m ranpli ak lapè, se pou m repoze nan konesans ke mwen te fè tout sa mwen te kapab ak tan ou ban mwen an. Bondye, pa kite lavi m karakterize pa lamètim oubyen regrè sou bagay ke mwen pa fè oubyen bagay ke mwen pa t di, e kèk opòtinite ke mwen pa t pran. Pito mwen rete fidèl nan lavi si kout e presye sa a, konsa mwen ka resevwa e menm kreye rekonpans nan letènite. Bondye, mwen remèsye w paske ou tande priyè m. Se nan non Pitit ou, Jezi, ki gen tout pouvwa a, ke mwen priye w e mwen ba w remèsiman. Amèn. Mèsi pou tout moun ki t ap swiv nou, nou ka kite comments or kòmantè, abòne oubyen subscribe a chanèl la, pataje oubyen share ak on lòt frè ou sè, e pa bliye klike ti klòch la pou notifikasyon pou nou pa rate okenn lòt videyo. Se te zanmi nou Sandra, au revoir à la prochaine.